Hello guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Mwen espere ke nou anfòm. E jan nou gade a, jan n ap gade an la, mwen kontan pou m pote yon ti videyo pou nou. Pou mwen pale nou de trading, paske nou konnen se sa m fè, maten, midi, swa. Mwen trade, mwen se yon fòmatè, non sèlman mwen trade kòmsi e li m fè kòm pwofesyon mwen, mwen bay fòmasyon tou, mwen bay fòmasyon sou Telegram, ok, e aktyèlman la nou pase de Telegram, oubyen n ap pase de Telegram avèk Discord, paske nou panse ke Discord la, li gen plis bagay ke l ka ofri pou tout moun ki vle kreye yon kominote estanda, yon kominote ki kòmsi k ap grandi. Discord lan li pi kòmsi abil pou fè sa. Mwen kontan, jodi an pou m vin pale de trading. Jan w ap gade an la, se trading ke nou pral pale. Premye bagay ke ou ka poze tèt ou, kisa ki trading? Sa se pi gwo kesyon ke anpil fwa w ap poze tèt ou. Ban m di w vit ke trading se komès. Otomatikman ou wè trading, ou wè komès. Ou konnen deja kisa ki komès. E ou konnen ki objektif yon moun kòmsi ap fè komès. Ou fè komès paske ou bezwen lajan e ou bezwen benefis. Otomatikman ou al nan mache ou achte yon lo patat, ou achte li a 10 goud e ou tann kòmsi ou vann li avèk 12 goud, 13, 14, 15 goud, la ou gentan fè benefis. Ebyen mwen menm k ap trade lan, ou menm k ap trade lan tou, ebyen se nan sèl objektif sa a tou ou fè trading. Trading vle di echanj. E si m ap fè komès, mwen konnen ke galon lwil sa jodi an la, oubyen bon m di sa a, li vann 1 dola jodi an la. E m konnen ke pral gon rate, oubyen e aprè 2 semèn, 3 semèn, 1 mwa, sa k te pase 1 dola, sa k te vann 1 dola, li pral monte avèk 2 dola. Ebyen, nan ide pou m fè l benefis, kisa m fè? Mwen chache, mwen bouske yon 5 dola, epi mwen achte yon 5 grenn nan sa. Kisa m fè? Si pri an desann, mwen an pèt. Donk sa ki enpòtan pou mwen se achte l ak 1 dola, epi tann pri an monte anlè 1 dola pou m vann li, pou m fè benefis. Ebyen, trading se sa. Kounye a la, si m ta ka pran yon egzanp ankò ki pi klè, gen anpil nan nou ki konnen kòm si gen des Ayisyen, des konfrè nou ki Pòtoprens, Mirebalais, tout kote nan peyi an, ki ap achte dola ameriken. Yo gen dwa gen yon 500 mil goud, yon 300 mil goud, li pwojte l yon kote la, konnen gen moun ki bezwen goud, gen moun ki bezwen dola, epi li pot dola a ba ou, dabò li te achte dola a nan men moun ki gen dola pou vann, li ba w yon kantite goud, li pran dola a, m di ke moun nan konnen ke dola a nan moman la, l ap chanje avèk 150 goud. Enben ou gen 100 dola nan men w. Li ba w yon kantite goud pou 100 dola sa ke w gen nan men w nan, ak ki objektif? Pou l al vann 100 dola sa, ou pou l al vann grenn dola sa a yon pri ki elve. Ann di ke li te achte yon grenn dola nan men w a 150 goud. Moun sa pa ka vann grenn dola sa a yon lòt moun avèk 140 goud. L ap fè pèt. Kisa l fè? Li al tcheke yon moun li konnen ki bezwen dola sa a anlè 150 goud. Enben, sa ke l fè a, sa se trading. Li trade dola ameriken an avèk goud. Men moun sa yo limite. Nan ki sans ke m di yo limite? Paske yo pa ka trade lòt lajan. Ok, ba w goud ban m dola, ban m goud m ba w dola, sa se trading, se trade. Ok, men moun sa yo fè l fizik. Men nou menm ki ap trade lan, nou fè li virtyèlman. Nou fè l virtyèl. Pa egzanp, si m konnen ke dola ameriken an, li pral monte fas avèk ewo a. Ebyen, kisa m fè? Mwen pran yon pozisyon sou dola ameriken an, mwen di ke dola ameriken an pral monte, mwen achte dola ameriken an. Mwen achte dola ameriken an nan sèl objektif, pou l monte pou m fè lajan. Kounye a, si dola ameriken an desann, mwen pèdi lajan. Ou dwe konnen sa. Men, si l monte, m fè kòb. Ok? Sa se trading. Kounye a, kòman pou w konnen ke dola ameriken an pral monte? Se sa la grande question. Kòman m fè konnen ke dola a pral monte? Gen sa nou rele nan trading technical analysis. Pou w konnen èske dola a pral monte, èske l pral desann, w ap bezwen sa a. Sa a se premye bagay ke w ap bezwen aprann. Kisa ki technical analysis? Kòman pou analize yon graf? Si ke w ap fè trading, ou pa konnen kisa ki analiz teknik, kòman w ap fè achte? Sou ki baz ou pral achte? Ok? Si w ap fè trading kòmsi achte dola ameriken fizikman, vann li an kòmsi moun k ap achte dola ameriken yo al vann li avèk gwo antrepriz, gwo antrepriz ki bezwen al achte, al achte aletranje, tout sa, ok. Lè w fè yon bagay sou spekilasyon, paske w konnen goud la p ap janm monte pi wo ke dola. To ou ta, w ap gen rezon sou goud la. Ok, men si w ap fè l an liy, ou pa kapab inikman rive konsa epi w al achte dola ameriken sou baz ke dola ameriken an fò l pa, non. Ou dwe dakò, ou dwe gon kapasite teknikman pou analize makèt la. Si m ta fè yon brèf rale pou ou ankò. M ap ba w yon grosso modo. Èske nenpòt kote m ye m ka trade? Sa se petèt grand kesyon ke w ap poze tèt ou. Èske nenpòt kote m ye m ka trade? Kite m di w wi. Nenpòt kote ke yo ka trade. An Ayiti, Sendomeng, Brezil, Giyàn, Chili, USA, Kanada, nenpòt kote ke ou ye, ou kapab trade. Si m bezwen trade, ki bò m ka fè sa? Èske m bezwen anpil kòb pou m trade? Pou w trade, ou pa bezwen anpil kòb. Tou depan de makèt ke ou pral trade lan, ou ka trade avèk 2 dola. Tou depan de makèt ke ou pral trade lan, ou ka trade avèk 1 dola. Men gen makèt ki ap egzije minimòm 50 dola. Ban m di si ou bezwen trade forex. Ok? Ou bezwen trade forex. Anben, pou w trade forex, w ap bezwen minimòm 50 dola. Paske gen broker, broker se koutye, n ap wè sa pi devan. Donk, yo egzije minimòm depozit lan se 50 dola. Men si w ap trade crypto, si w ap trade crypto, ou p ap bezwen tout 50 dola. Ann pran pa egzanp Binance. Si moun ki nan crypto konn Binance. Ou ka antre trade nan Binance avèk sèlman 1 dola, avèk 2 dola, avèk 5 dola. Men kounye a la kesyon an se, se pa rantre trade lan, se kòman m ka aprann trade. Se kesyon an sa. Kòman m kapab aprann trade? Ou ka aprann trade de fason. Ou ka aprann li otodikdak, sa ke m rele kòmsi ou aprann pou tèt ou, sou YouTube, sou TikTok, sou Facebook, sou rezo sosyo yo, ou ka fòme tèt ou. Men èske l ap sifi pou m sèlman gade videyo sou YouTube? Li p ap sifi paske ou p ap ka konnen ki kote pou kòmanse. Mwen menm nan pakou, tout pakou ke m genyen nan trading, m gen de moun ki kontakte m. Rezon an senp, lè yo vle, yo vle aprann trading, men lè yo te sou YouTube, ki kote pou yo kòmanse? Trading gen baz. Gen kote pou kòmanse, gen kote pou fini. Men lè m monte sou trading, m p ap konnen ki, lè m monte sou YouTube, m p ap konnen se ki videyo nòmalman m dwe al gade. La, bagay la pral fè spaghetti nan tèt mwen. Nan sans sa, li toujou bon pou tcheke YouTube, fòme tèt ou, men lè w gen yon mentor, ou gen yon moun ki pi prè w, ou gen yon moun ki kòmsi ki konnen tout detay yo, k ap kòmanse a la baz, li mye. Men e si m pa gen kòb pou m peye moun sa a? Si w pa gen kòb pou peye moun sa a, sa ke w dwe konnen se ke gen anpil fòmasyon deyò a, e chak gen yon pri diferan. Gen moun ki bay klas trading pou 2000 dola, pou 1500, pou 1000, pou 500, pou 300, pou 200, pou 60. Gen anpil pri. Ok, gen anpil pri. Bon, m panse tout sa w renmen, w ap sakrifye w pou li. Si w renmen trading, e gen moun ki di l ap ba w yon klas trading pou 50 dola, monchè, e ou gen yon fanmi deyò, ou gen yon zanmi, ou gen yon vye kòlèg, w ap di, brother, monchè, ou konnen m renmen trading, men mwen m pa ase non, m gen sèlman 20 dola la, m bezwen ban mwen 30 dola, m bezwen ban mwen 10 dola. Ok, ou konplete, ou konplete, ou konplete pou ti moun sa, epi lòt bagay ankò. Si moun sa ap ofri w yon klas pou 50 dola, sitou ou menm ki an Ayiti, ou ka adrese moun sa. Brother, dezole wi men, m ta renmen pran klas ou a vre men, men m pa gen tout kòb la non, m gen sèlman 40 dola men, sa w ka fè mwen la brother? Mwen m fè l. Gen de moun ki kontakte m ki Ayiti, m pale pou moun ki Ayiti ak Sendomeng paske nou konnen peyi sa yo kòman bagay yo ye. Gen moun ki kontakte m, moun nan di m li pa ka peye klas lan, gen m fè kado. Bon, konnen m pa ka fè tout moun kado, men gen tou m di ok, bon, ban m 50 pousan. Depi w vle w ap pale a moun nan epi w ap fòme tèt ou. Epi kounye a, lè moun nan ap fòme w kounye a la, pa rete sou sa moun nan ap ba ou sèlman. Gen YouTube, al tcheke YouTube, poze kesyon sou YouTube. Ou dwe fòme tèt ou. Epi, trading pa sèlman grafik. Pou moun ki gentan konn trading, trading pa sèlman grafik, gen mantal lan tou. E sa k fè nan King FX Academy, lè yon moun vin kote nou, oubyen lè nou lanse yon sesyon n ap anseye moun yo, nou pa wè avèk yo sèlman sa ke nou rele teknik lan. Nou wè teknik lan sèt, nou wè fondamantal yo, nou wè kesyon mindset lan, pasyans, risk management. Donk tout sa yo fè pati trading nan. Pou m tounen avèk ou, se ke si w ap trade crypto, ou pa bezwen anpil lajan. Ok, ou pa bezwen anpil lajan. Epi tou, ou pa t konn sa. Jodi an la, nenpòt moun ki konn trade, ou wè ou pa posede 20 000 dola jodi an la, ou pa posede 50 000 dola. Men gen de konpayi ki dispoze pou yo ba w jiska 300 000 dola pou trade. Gen konpayi ki dispoze jiska 300, wè Emily. 3 avèk 5 zewo. 300 000 dola. Li kòmanse nan 5 000. Ok? Li rive nan 300 000. Kòman pou jwenn kòb sa? M pa p rantre la. M pa p rantre la. Li pa yon sekrè non, lè m di m pa p rantre la. Li pa yon sekrè. Ok, nou rele sa yo se funded account. Ok, n ap vin sou sa. Kidonk, si w renmen trading, m konseye w fòme tèt ou. Fòme tèt ou davantaj. Pa, pandan w ap aprann trade, pa wè lajan an dabò. Lajan la, l ap vini. Youn nan erè brital ke nou fè lè n ap aprann trade, nou plis fokis sou lajan n ka fè a, sou kòb li ka ba nou an. Si se konsa w fè l, w ap tonbe fò. Paske avan w rive fò nan trading, avan w rive gen kapasite pou detekte yon seri de bagay nan trading, gen bon bagay ou ka fè nan yon mwa. E m dezole pou m di l. Li se yon absurdite pou yon moun di w ke li ka fè w konn trade nan yon mwa. Li se yon absurdite pou yon moun di w li ka fè w trade nan 2 semèn. Li vrèman, vrèman enposib. Men nou klè avèk ou, trading se yon fòmasyon kontini. Kidonk, si w renmen sèk sa a, aprann. Si w poko gen lajan pou peye yon fòmatè, pou peye yon klas, swa pre-rekòde oubyen yon klas ki fèt live. Bon, nou menm nou fè klas nou yo live, nou pa fè klas mete la. Ok? E ou kòmanse fòme tèt ou. Ale sou YouTube. Ok, donk n ap kanpe la. Mwen te kontan avèk ou jodi a, m te fè sa pa lavwa de trading. Pa bliye King FX Academy nou sou YouTube, sou non King FX Trading Academy. Nou sou Facebook, King FX Academy. Nou sou Instagram, King FX Academy. Epi TikTok, se Luckinson Trader. Tcheke nou, ba nou love lan, kòmante, di nou sa w renmen ak sa w pa renmen. Epi, toujou yon plezi. Tchaw tchaw, n ap tounen.